m ap kouri, m ap kouri. M te gen 2 timoun anba, m di timoun yo mouri. Epi menm kote aprè m wè timoun yo k ap soti anba beton an. Sa vle di ou te gen 2 timoun anndan kay la menm? Wi. Timoun yo soti sen e sof? Wi, yo pa gen anyen. Ok. Yo pa gen anyen. Men, kijan ou konprann sa k fèt la la, Joma? M pa konprann, m pa konprann anyen nan anyen. E paske nou wè ke ou pèdi plizyè bagay la, sitou kay la tou, e gen machandiz anndan l. Ki machandiz konsa ki te anndan kay la? Li gen machandiz, li gen machandiz, li gen diri, li gen tout bagay nèt nèt. Li gen diri, li gen lajan. Gen lajan tou? Kola, pase m wè boutèy koka tou sa. M konprann, m konprann men ou pa ka pale. E sa di, sa di anpil. Ebyen, e mèsi bokou. E sa k pi enpòtan an, se vi timoun yo e ou sove 2, ou sove 2 pitit ou yo ki te anndan kay la e anba beton an. Anba beton an, apre l fin tonbe, epi timoun yo ap sòti. Oulala. Waw, waw, waw. Ebyen ok, e mèsi bokou. E paske nou konnen e kou a di, ou pa ka pale vrèman.